anvan ke nou antre pi fon nan sijè nou jodi a. Wi, bon, pou yon brèf prezantasyon, mwen menm mwen se Plonke Destines, e mwen se moun Jakmèl, natif natal. Anfèt, mwen grandi Jakmèl. Aprè etid primè m segondè mwen, mwen te jwenn yon bous detid pou m t al etidye Kiba, kote m te pase 6 an m ap etidye medsin veterinè e zootekni. Alafen, mwen gradye an 2011. Depi lò, mwen ann Ayiti, mwen ap bay sèvis mwen nan divès sektè, tan bò kote tan inivèsitè, nan sektè inivèsitè la, Epi tou, mwen travay tou pou Ministè Agrikilti, mwen travay pou ONG, plizyè ONG, FAO, EFER, ke m konn fè fòmasyon pou yo tou, e tan dot. E mwen travay divès kote nan peyi a, Okay du Fond, ke m te gen yon vrèman bòn eksperyans pandan 4 an, 4 a 6 an, mwen travay nan tout depatman yo, pratikman nan tout depatman nan peyi a. Mèt di ke m travay anfèt. Ok. Donk, Doktè Plonke, se yon reyèl plezi jodi a pou nou ansanm avèk ou. E nou konnen ke nan sektè pwodiksyon animal la, nou konnen ke ou se youn nan moun ki bay anpil. Non sèlman w ap fòme moun, men ou enplike w dirèkteman. E nou konnen ke ou gen de fòmasyon espesyalize. E aktyèlman la, nou konnen ke w ap pran de fòmasyon espesyalize toujou, nan kesyon, sitou nan kesyon nitrisyon. Donk, jodi a, Nou vrèman kontan genyen w. Nou pral pale an gwo sou pwodiksyon animal la, men n ap baze jodi an plis sou avikilti, paske nou konnen gen anpil jèn k ap envesti nan sektè agrikòl e nan sektè nan pwodiksyon animal, yo fokis anpil sou pwodiksyon swa poulè de chè oubyen pondez, se youn nan sektè ke moun yo plis fokis. Donk jodi an agwo, Doktè Plonke, An gwo, kisa w kapab di nou de pwodiksyon animal nan peyi an? Ki enpòtans li genyen? Bon, si n ap eseye fè yon ti istorisite brèf de sa ki pwodiksyon animal la, nou kapab di pwodiksyon animal la se tout sa ki lye nou avèk yon ansanm de pratik delvaj. Sètadi ke leve bèt a pwofi ke pou nou kapab jwenn non sèlman pwodiksyon pou nou menm, ok, lè n pale de pwodiksyon pou nou menm, ze, vyann, tou sa, lèt, ensuitsuit, men tou pou nou pèmèt ke bèt yo rete an sante. Ok. E premyèman, dan lantikite, dan lantikite, dan ansyen tan, li te yon kesyon de lòm pa rapò avèk nesesite ke lòm te vin genyen sou tè a. Youn ladan yo se te manje, nouri tèt nou. Ok. Lòm nan te vin vwe avèk sa nou rele lachas an premye tan. Lachas kote ke dan le tan yo te konn al lachas pou yo te kapab jwenn pwodui sa, vyann pou yo manje oubyen ot pwodui. Avèk le tan, boul yo vin antre nan sa k rele domestikasyon pou yo fin, pou yo te vin jwenn yon gou aprè lachas lan pou yo te vin komèsyalize, e sa n rele komèsyalize, komèsyalizasyon apati de twok dan le tan ki te egziste. Avèk evolisyon an, nou vin fè, yo vin divèsifye tip de komès lan, kote yo vin rantre nan yon kad fòmèl, kote ke nou pral jwenn sa nou rele domestikasyon an, pi nou pral jwenn elvaj la a pwòpreman pale. Men elvaj la li menm, lè l te kòmanse o debi, li pa t gen tout anplè sa yo. Men se avèk revolisyon endistriyèl, pi espesifikman, kote nou jwenn, kote ke elvaj la li menm, li vin pran chè, reyèlman vre. Ok? E nòmalman, gen diferan tip de pratik delvaj. Ok? Diferan tip de pratik delvaj, diferan elvaj ke moun kapab fè. Pa egzanp, moun kapab fè elvaj poul, zwazo an jeneral, poul, nou jwenn poul, nou jwenn kòdenn, nou jwenn kana, nou jwenn tan dot volaj yo. Moun kapab fè elvaj kabrit, ou wè. Moun kapab fè elvaj mouton, elvaj bèf, elvaj pwason. Ou wè. Pratik delvaj myèl tou, ki se youn nan, yon pilye ki enpòtan o nivo de pratik delvaj. Ok, e de la etan nou pral wè divèsifikasyon elvaj sa dan le mond e li reprezante tou an Ayiti. An Ayiti nou menm, elvaj la li plis te vwe, bon, jiska prezan. E nou kapab pale de yon elvaj de sibzistans kèlke pa, oubyen moun yo fè elvaj pou tèt yo. Donk, nou plis jwenn elvaj la nan sektè peyizan. Kote ke se peyizan li menm ki gade ti poul li, ki gade ti bèt li, wè, ki eseye fè yon bagay kèlke pa. Men nou jwenn tou de moun ki envesti nan domèn nan. Paske nou gen gwo sant de fèm de pwodiksyon yo, ok, ki envesti nan domèn nan, sitou nan domèn avikilti lan, ki envesti anpil. se youn nan sektè m kapab di ki bokou plis mank peyi a nan sektè lelvaj lan. Li gen rezon dèt li tou. Avèk tou nou jwenn, pa egzanp, nou jwenn a lè aktyèl, mwen wè ke gen yon pratik k ap devlope, gen anpil jèn inivèsitè, ok, pratikman mwen m te konn fè kou pou yo, mwen wè anpil ladan yo fè pratik delvaj, sitou avikilti la. E de la etan, elvaj an li menm, li vrèman enpòtan, kote ke non sèlman nou jwenn li pou n satisfè bezwen nou, pa bliye ke gen yon ansanm de pwodui o nivo de elvaj lan, se nan elvaj lan sèlman nou kapab jwenn yon ansanm de pwodui ki pou nouri kò nou. Pa egzanp, lè n pran ze, ki se yon aliman ki vrèman konplè, kote nou jwenn anpil bagay pou kò a, nou jwenn lèt lan tou. Ok, nou jwenn tan dòt pwodui. Elvaj la non sèlman nou fè l pou bezwen nou, nou kapab fè l tou pou bezwen nouri tèt nou, nou kapab fè l tou pou n komèsyalize l, pou n jwenn kòb mete nan pòch nou. De la etan nou wè sektè elvaj lan li kapab benefik pou peyi a, non sèlman nou kapab fè elvaj la, nou wè sa peyizan fè pou nouri tèt nou, nou kapab fè l tou pou n komèsyalize an kèlke sòt. Ok. Anfèt, nan rale w sot fè la a pou nou, doktè, nou panse ke moun yo ki la ansanm avèk nou yo, yo gen yon ide de kisa elvaj lan ye, kisa pwodiksyon animal ye. Donk, yo wè ke pwodiksyon animal, yo wè elvaj, se yon bagay ki kapab kreye richès, se yon bagay ki kapab bon pou ekonomi nasyonal la, se yon bagay ki kapab mete lajan nan pòch moun ki pratike l. Donk, si se yon bagay ki ka kreye richès, donk li se yon opòtinite. Men nou menm nan peyi nou, kisa ki koz ke anpil moun poko fokis sou sa, ou di mwens moun ki deja antame dè envestisman nan sa, kisa ki pi gwo blokaj yo nan sektè sa e doktè? Bon, youn nan pi gwo, mwen fè teren an wi. Nan sektè peyizàn nan gen pwoblèm pa l. Nan sektè komèsyalizasyon oubyen a petite échelle endistriyalize a, paske nou konnen gen de konpayi nan peyi a ki enstale yo, de konpayi etranje ki nan peyi a ki enstale yo, gen de konpayi tou ki pwòp nasyonal ki enstale yo pou fè pwodiksyon avikilti lan. E o nivo peyizan, li gen tip de pwoblèm pa l. Pa egzanp, peyizan li menm, li konn gen pwoblèm de maladi k ap bat, k ap ba yo pwoblèm, de maladi yo, de aksè a medikaman yo, pa egzanp. Yo gen ti pwoblèm teknik pa yo tou, paske yo menm yo fè l d'une façon archaïque. Wè. Nan lòt sektè an ki se a lechèl petite industrie an, nou kapab rele l konsa, paske nou pa gen yon gran sistèm endistriyalize kote nou kapab pwodui yon 100 000 poul, 200 000 poul. Wè, sistèm de pwodiksyon a echèl petite industrie an, petèt nou kapab pwodui, yo gen kapasite pou yo pwodui yon 20 000 poul petèt, nan yon peryòd done de 45 jou a anviwon 2 mwa, yo kapab pwodui yon 20 000 poul pa egzanp. E nan pati sa li menm, youn nan pi gwo pwoblèm yo konfwonte, se, pa egzanp, pa gen politik piblik ki ankouraje yo an kèlke sòt. Lè n pale de yon politik piblik, nou wè, pa egzanp, tout peyi gen diferan tip de politik piblik a diferan echèl nan nivo ekonomi nasyonal yon peyi. Wè gen politik piblik ki lye avèk elvaj, sistèm delvaj lan oubyen sistèm agrikilti lan. Gen de politik piblik ki lye a ekonomi an, tan dout. Men youn nan politik piblik ki bay yo anpil pwoblèm, se ke o nivo de komèsyalizasyon an, wè, pa egzanp, Leta pa ankouraje yo antanke tèl. Leta pa ankouraje yo, oubyen yo pa ankouraje yo a 100 pou 100. Yo enplante yo sèt nan peyi a, men gon kesyon de pwodui avarye, oubyen de pwodui k ap travèse, pa egzanp, sitou, nou gen yon gwo pwoblèm an Repiblik Dominikèn, k ap pwodui de poul, wè, ki pou devèse nan peyi a a yon pri ba, a yon ba pri, pa egzanp. Ok? Sa ba yo anpil pwoblèm paske si y ap pwodui, kou pwodiksyon pa yo a gon kou ki elve, yo pwodui pou peyi a epi tou, yo gon lòt kote, nou menm nou gon lòt kote poul la ap pase avèk ba pri. Mache sa li menm ba yo anpil anpil pwoblèm. Ou konprann? E se youn nan pwoblèm fondamantal ke yo genyen an tèm de pwodiksyon. E youn nan pwoblèm ke yo genyen a lè aktyèl, a lè aktyèl ke tout sektè fè fas nan peyi a, mwen menm, aktyèlman la mwen an Espay, m ap swiv yon kou de espesyalizasyon, wè nan domèn pa m nan, men pa twò lontan m te an Ayiti, nan debi ane a oubyen nan final ane 2021 an, se pwoblèm banditism k ap bay anpil anpil pwoblèm, ok. Paske anpil nan sektè sa yo, peti endistri sa yo, yo sitiye yo nan zòn plèn nan, sitou nan Pòtoprens. Ki vin fè ke anpil fwa pou yo pase machandiz yo, yo oblije bay bandi yo de pri egzòbitan. Ok? Sa vin fè ke yo vin gon, yo non sèlman yo gon kou de pwodiksyon ki elve, men yo vin gon lòt kou ankò ki tonbe sou yo an kèlke sòt. Wè, sa vin fè ke yo menm, yo vin gen anpil anpil difikilte a lè aktyèl, a lè aktyèl, selon dènye enfòmasyon m te genyen, yo sanse pa pwodui ankò. Yo sanse pa pwodui ankò pa rapò avèk pwoblèm banditis lan ki vin sou yo, plis gon politik piblik ki pa ankouraje yo, an kèlke sòt, andedan peyi an. Pa egzanp, nòmalman, o nivo de, o nivo de pwoblèm de pwodiksyon animal, sante pwodiksyon animal, nòmalman, tout fwontyè yo ta sipoze fème. Nenpòt pwodui veterinè, dorijin veterinè oubyen de pwodiksyon animal la pa ta sipoze travèse fwontyè a a nenpòt ki jan. Se yon fason ke petèt youn nan politik piblik yo te kapab fè, se enpoze moun sa yo de taks. Wè, ki t ap gon kou elve ki t ap soti pwodui an deyò de leksteryè, e andedan peyi an li menm, yo t ap fasilite, ankouraje pwodiksyon an. Ki ta vin fè ke petit endistri sa yo ki pwodui anndan peyi an, ok, li t ap fasilite yo. De sa yo envesti a rantre an t ap fasilite yo kenbe. Ok, politik sa ki vin pa egziste, mete sou pwoblèm banditis lan ke m di w lan, ok, ki vin fè ke yo gen de difikilte pou yo fonksyone. Sèt, gen de pwoblèm de maladi tou ki ap frape sistèm nan, se yon bagay ki nòmal. Lè w gen yon sistèm de pwodiksyon, sa yo, ou pa ka evite yo. Se de pwoblèm ki lye a pwodiksyon an menm. Ou gen des altènatif ke w ap fè pou w voye avè yo. Men lè w gen, lè gen politik piblik lan ki pa ankouraje plis pwoblèm banditis lan m di w lan, vin fè ke sektè sa a nivo petit endistri an, nou di, selon dènye enfòmasyon ke mwen gen, li sanse an fayit konplètman. Yo sanse fème pwodiksyon yo, yo pa pwodui ankò prèske. O nivo peyizan. Nou eseye konprann. O nivo peyizan, tankou m te di nou, peyizan yo gen pwoblèm sitou avèk aksè a medikaman ke yo pa genyen, peyi an pa pwodui medikaman. Ok, nou te gen pwoblèm kovid lan tou, ki te bay yon, ki te, kòman m kapab di, ki te vin aksantye bokou plis sou divès tip de pwoblèm ki ap konfwonte. Anpil fwa, gen yon ansanm de pwodui, malerezman anndan peyi a, ke nou pa ka jwenn yo, se an Repiblik Dominikèn pou nou jwenn yo, oubyen se nan lòt peyi pou nou jwenn yo. Avèk pwoblèm kovid lan ki te fème konplètman yon ansanm de fwontyè, ok, ki vin fè ke gen de pwodui de leksteryè ki pa t ka antre, tan medikaman, ok, bò kote. M panse, jeneralman, an gwo, se diferan tip de pwoblèm sa yo. Politik piblik la ale tèlman lwen. E mwen sonje mwen te, dan le tan, m te travay pou yon konpayi, m pa vle site non l kèlkepa, yon konpayi ki pwodui manje. Se yon endistri, se yon sant de pwodiksyon ki te vrèman enteresan, ki te vrèman enteresan. Se youn nan bagay ki te vin ranfòse sistèm delvaj la, paske yo menm yo te pwodui non sèlman pou poul, yo te pwodui pou kochon, yo te pwodui pou lòt espès tou. Menm pwoblèm politik piblik sa fè ke yo pa ka reziste. Se enstalasyon yo la, sèt, yo te kòmanse sistèm de pwodiksyon. Men, pa rapò avèk kovid la e politik piblik la ki pa rantre an favè yo, yo rantre an fayit tou yo menm. Yo sanse pa pwodui prèske. Selon enfòmasyon mwen gen. Se byen malere ke n ap fè fas a tout pwoblèm sa yo, e nou rann kont ke politik piblik lan, li afekte lavi popilasyon. Se yon bagay kòmsi li transvèsal, li afekte lavi nou sou tout sans. Donk kesyon ensekirite a la, nou wè ke li koz anpil konpayi ki t ap pwodui manje yo pou bèt yo vin fèmen, donk gen anpil pwoblèm. Zabi, m pa konn si w gen kèk ajou w ap fè, si w gen kesyon oubyen kòmantè avan ke nou avanse pi lwen avèk Doktè Plankè. Zabi tande nou an reta paske aparèy pa l la li ba l son an reta. Donk, Doktè Plonke, e. Kesyon mwen genyen, se ke mwen wè gen Mwen wè gen anpil moun ki ap plenyen pa gen manje pou poul Ayiti, ou di men se si yo jwenn. M pa konnen si nou tande. Sa di y ap plenyen pou manje Ayiti. Sa di si nou, èske gen yon mwayen, paske yo di jan nou konnen l, pa gen okenn moun ki pa konn bagay sa a, se ke tout bagay, si yo pa pase pa Siryen, si yo pa pase pa Libanè, yo pa rantre. Sètadi, èske gen yon mwayen pou moun ki vle fè vle fè pwodiksyon poul, kòman yo kapab fè pou yo jwenn manje? Èske gen yon mwayen pou yo fè manje an san yo pa pase pa moun sa yo? Paske nòmalman nou vle avanse. Sa k fè tout anplè avèk, kòman te ka di, avèk emisyon sa, se chèche pou nou ap chèche de solisyon nan tout pwoblèm yo. Ki solisyon ki genyen pou moun ki nan poul yo, moun ki ap gen pwodiksyon poul yo, kòman pou yo fè pou yo bay poul sa yo manje, si yo kapab fè l yo menm natirèlman, paske plis bagay la natirèl, plis li mye, sètadi kisa yo ka fè, Doktè Destiny? Wi, pou m reponn ou, pou m reponn ou, bon, mwen menm, se yon espesyalite m ap fè nan domèn sa, sitou nan nitrisyon animal, ki vrèman enteresan. E mwen kapab di w, mwen te travay tou nan peyi a dan le tan, mwen te abitye wè kijan moun yo konn fè pou yo fè manje. Sitou a lechèl, nou kapab di, petèt moun ki fè elvaj yo, apa de peyizan, gen de lòt moun ki pran de fòmasyon, oubyen gen de lòt agwonòm tou, gen de lòt moun ki pran de fòmasyon sitou nan pwoblèm avikilti lan, sektè avikilti lan, ke yo genyen fason pa yo ke yo konn fè manje, yo konn fè ansanm de melanj. Men matyè premyè sa yo, jeneralman, nou pa jwenn yo nan peyi a. Ki matyè premyè li ye? Se mayi, pa egzanp. Se mayi, se petèt se ble, nou pa pwodui ble, se soya, nou pa pwodui soya. Se de konsantre ke nou pa pwodui nan peyi a, malerezman, ki toujou soti de leksteryè. Ok? Se pwoblèm sa a. Nou, anndan peyi a, nou gen yon pwoblèm de pwodiksyon, sitou de matyè premyè lan yo. Ok? Tout peyi, gen anpil peyi konsa, pa egzanp, an Espay, an Espay achte anpil mayi nan men Brezil, swa Brezil, swa Ozetazini, y achte matyè premyè tankou soya tou, ki bon pou aliman, pou fabrike manje pou bèt lan yo. Ok? Matyè premyè sa yo, jeneralman, nou menm an Ayiti, nou gen tout pwoblèm. So, nou bezwen pran tout matyè premyè sa yo de leksteryè pou fè yo antre anndan peyi an. Ok? E youn nan pwoblèm ki genyen avèk, e sitou avèk matyè premyè lan yo, se ankò politik piblik lan. So, se swa Leta ta envesti nan domèn nan, oubyen fasilite dè envestisè ki sòti de leksteryè, ki vin enplante yo nan peyi an pou fasilite pwodiksyon manje sa oubyen matyè premyè la. Pa egzanp, mwen ba w yon egzanp, an 2000, m gade an 2022 la, mwen kwè ke an 2019, 2018, genyen yon fabrikasyon de, gen yon, kòman m ta di sa, yon sistèm de, kòman m ka rele l, yon sant de pwodiksyon, yon sant de pwodiksyon, si m ka rele l konsa, ki te vini enplante an Ayiti. Mwen te travay ladan l, mwen te inisye pwojè sa. Mwen te fè pati de yon gwoup teknisyen ki te inisye pwojè sa, ok, pou enplante fabrik sa, endistri sa oubyen si n ka rele konsa, sant de fabrikasyon manje sa, kote yo te pwodui manje pou poul, yo te pwodui manje pou kochon, yo te pwodui manje pou cheval, manje pou bèf, ki te trè enteresan. Men pa rapò avèk tout pwoblèm, sitou avèk kovid lan ki te bay anpil pwoblèm, ke tout matyè premyè yo se leksteryè yo te soti. Mayi te sot deyò, soya te sot deyò, konsantre yo te sot deyò, sistèm de konsantre pou fè melanj yo te sot deyò, tout bagay yo nèt te soti deyò. Ok? Pou yo te rantre. Yo menm aktyèlman, pa rapò, m gen enpresyon yo menm yo gen plis pwoblèm avèk kovid lan ki ba yo anpil pwoblèm, ki te vin fè fwontyè te vin fèmen, paske yo menm kote sant de pwodiksyon sa te ye a, yo te gen pò pa yo, ki te pèmèt ke matyè premyè sa yo rantre pou fabrike manje a. Avèk sa, peyi a te gen yon ti souf. Kòm nou te gen yon sistèm, yon sant de fabrikasyon manje anndan peyi a, te fasilite distribisyon, ki te fasilite yon ansanm de moun, de lòt kote, nan divès rejyon, jwenn pwodui sa, matyè premyè sa, oubyen manje pou bèt yo. Men tou, an petit echèl, moun yo konn achte de mayi ki sot Sendomeng, oubyen de mayi, nou pa, m pa kwè nou pwodui sifizaman, nou pa pwodui sifizaman de mayi pou fasilite ke moun yo jwenn mayi. Wi, se yon pwoblèm. Pwodiksyon an bese. Men pi fò manje, apa de sistèm de pwodiksyon sa ke m te di w la, sant de pwodiksyon, tout manje pou poul yo sòti Sendomeng. Kote ke moun yo achte yo an divès pati, petèt yo achte yo, gon pwodui ki rele son de ble, Gen de konsantre espesifik ke yo achte. Wè, gen de, yo achte mayi, yo konn achte soya, yo achte lwil, yo fè melanj sa yo. Yo fè melanj sa yo menm pou kont yo, gen de teknik de melanj a pa egal ke yo fè, ki fasilite yo jwenn manje pou bèt la. Men tankou m te di w avèk kovid la, te vin ba yo anpil, anpil pwoblèm. Nan tan de sektè a petite echèl la, pi nan petite endistri kote m di w la. Bon, peyizan nou konnen peyizan li menm. Bon, se yon sistèm vrèman atizanal ke li itilize. Li menm li pa vrèman sousye l twòp de manje pou bèt la. Li just lage bèt la nan bwa. Bèt la manje tout sa l jwenn. Li jwenn ti mayi tou li lage l ba li. Ok? E, anfèt, bon, se sa m kapab di de, sitou de pwoblèm manje. Men tankou m di w, tankou mwen redi nou ankò, li rantre nan yon kad de politik piblik pou Leta ankouraje, paske sektè a se yon sektè, nan peyi, nan peyi devlope oubyen peyi ki vle fè peyi oubyen peyi pi avanse yo, elvaj pa rete nan men malere. Se yon aktivite ekonomik li ye. Si ou envesti, ou gen anpil lajan. Dans le monde, nou gen Brezil, nou gen ka Brezil ki devlope anpil nan pwodiksyon animal, k ap vann pwodui dans le monde, nou gen la Chine pa egzanp, nou gen Lèzetazini, Kanada, tan dot peyi ki envesti nan elvaj lan, ki envesti nan pratik, divès tip de pratik delvaj, sitou nan elvaj avikòl lan, ke yo envesti, yo rantre. Se se yon aktivite ekonomik li ye. Ok. Anfèt, doktè, m panse ke ou fè yon bèl rale pou w montre kote pwoblèm nan soti. E paske anpil moun, nou gen agwonòm Sen Pol Renan k avèk nou la. E nou gen agwonòm Gauthier Michener ki nan sid. M konnen ki ap fè anpil efò nan sektè avikòl la. E y ap pwodui poul, men malerezman m konnen ke yo p ap ka jwenn manje fasil. Donk, nou wè tout kote pwoblèm yo sòti. Donk, politik piblik lan pa an favè sektè lan. Paske, pandan ke w ap fè efò pou pwodui, donk kou de pwodiksyon nan, pa rapò avèk sa mache dominiken ap ofri w lan, ou vin parèt, si w pral respekte pri ou ta dwe vann li an, ou vin p ap konpetitif. Donk, si Leta te vle anpeche sa, li t ap anpeche lòt peyi ki pwodui a yon kou ki pi fèb yo, pa t ap kite yo vin fè dumping, vin fè, vin kraze mache nou an. Donk, m panse sa se youn nan pwoblèm ki gen. Paske matyè premyè yo pa soti Ayiti, malerezman, klima nou an pa favorab pou nou pwodui ble, pa egzanp. Donk, nou pa gen soya la. Donk, sa vle di gen de matyè premyè ke nou t ap bezwen pou nou pwodui manje pou poul, nou pa t ap kapab jwenn yo la. Donk, si te gen yon politik, nou te kapab fè pwodui sa yo egzan de taks dwanyè, kote ke nou pa t ap kite peyizan peye taks e pwodiktè, moun ki pral pwodui manje sa yo, konpayi ki t ap vin envesti isit lan, nou t ap fè yo pa peye taks, pou pwodui sa yo te kapab rantre, pou fasilite plis jèn envesti nan sektè la, pou plis antreprenè envesti nan sektè la, kote ke nou t ap kapab fè fas, paske imajine w, nou gen yon demann de 411 milyon de ze pou peyi Dayiti, nou pwodui anviwon 30 pousan, e l pa t menm sa menm non. Donk, kèl 10 ane de sla, nou te konn pwodui 1 milyon. 2017, selon Michel Chancy ki te sekretè deta pwodiksyon animal pandan plizyè ane nan peyi an, li t ap bay yon entèvyou nan AyiboPost, li te di ke nou ta 7 milyon an 2017 pa mwa. Donk jounen jodi an, selon dènye done yo, e gon yon agwonòm ki te nan Nouvelliste, selon dènye done yo, nou anviwon 12 milyon ze pa mwa, sa ki bay 144 milyon pa ane. Men demand lan se 411 milyon. Sa vle di gen prè de 200 e 300 milyon prèske ke nou ta dwe pwodui. Donk se yon sektè ki gen anpil opòtinite, men pi gwo blokaj lan rete nan kesyon matyè premyè pou n jwenn pou n fè manje, paske gen moun ki prè pou envesti, men si yo wè l pa rantab pou yo p ap fè l. Gen moun ki prè. Donk jounen jodi a ou menm la k ap fè yon lòt espesyalizasyon an Espay la nan nitrisyon animal, se si ke se yon kad ki t ap enpòtan pou peyi a nan domèn sa. Men, èske gen yon politik piblik k ap prepare pou lè w ta vin mete konesans ou an valè pou ta fè l? Donk, bagay yo la, nou genyen Ange ki di ke èske pa ka gen envestisè entèn, se deyò pou li sòti. Envestisè yo ka toujou sòti alentèn, yo ka sòti anndan peyi an, men toutotan politik piblik lan li pa an favè yo, yo p ap kapab sòti tèt yo paske envestisè a se pwofi l ap chèche. Se lè l fin envesti yon kòb, lè l vin avèk matyè premyè yo ladwàn nan la, yo bloke l, yo mete l twòp taks sou li. Pa egzanp, si Dominiken an vin vann sak manje pa l la 7500 goud, li menm lè l fin pwodui li wè sak la gentan vini l 10000 goud, fò l ta fè benefis. Donk, li pa ka pral bay li pou 7500 goud tou. Fòk li ta vann li 12000, fòk li ta vann li 13000, sa pral depan. Donk, li p ap konpeti, lè sa li p ap kapab vrèman gon pri konpetitif sou mache a. Donk, li menm l ap fè fayit. Donk, se la blokaj lan sòti. taks yo wo, nou pa kapab jwenn matyè premyè yo. Premye bagay la se pou Leta ta vin yon politik ki di bon pou m ankouraje plis moun pwodui ze, pwodui poulè de chè nan peyi an, ban nou retire taks oubyen ban n diminye taks sou matyè premyè yo pou yo kapab rantre la, epi konsa ap gen plis konpayi k ap vin pwodui manje an la. Epi moun ki nan Sid p ap pase mizè sa. Mwen, kè m fè m mal pou anpil envestisè nan domèn nan la ki nan Sid. Pa egzanp, mwen konnen, paske sa fè m di Gran Sid la, se paske m konnen ke yo gen yon blokaj pa rapò a Matisan, yo pa ka jwenn manje. Si sak manje a vann, pa egzanp, 5000 goud Pòtoprens, se si l ap prèske vann 10 000 goud nan Sid. E kote, ou te di l talè a, doktè, kote ke konpayi sa yo sitiye, se nan zòn plèn nan. Nan zòn Kwadèmisyon, m konnen te gen konpayi nan zòn Kwadèmisyon, Kwadèboukè. Donk, jounen jodi an la, genyen gè nan zòn sa yo. Gen pwoblèm bandi nan zòn sa yo. Konpayi an oblije peye pou kontenè l lan ka pase sot Sendomeng pou l pase Kwadèboukè. Donk, lè konsa, lè l peye l lan, pri an tou double tou sou nou. Se nou k pral peye sa l bay anplis lan. Lè pou yon konpayi voye yon kontenè manje nan Sid, menm si se la Kafou l ap voye l, fò l peye pasaj, fò l peye bato. Donk, kou an vin ogmante paske sa l mete anplis kounye a, se nou k pral konsome l lan, ki pral achte l pou n bay bèt nou yo, se nou k pral peye l. Donk, blokaj yo anpil. Men pandan n ap pale de blokaj yo ki anpil a, doktè, bezwen an la. Nou bezwen 400 milyon ze anviwon pou nou konsome pa ane nan peyi an. Nou pwodui anviwon 140 a 150 milyon. Donk, ou di politik piblik lan bloke nou. Men m ta renmen konnen, nou gen de matyè, pa egzanp, mayi, nou diminye nan pwodiksyon mayi nou nan peyi a, nou pa gen lòt, nou pa vrèman gen altènatif. Donk, daprè ou menm, ki konsèy ou kapab bay, paske m konnen, wè la m gen youn nan mesye nan studio la k ap pwodui, ki la nan live la avèk nou, se Agro Saint Paul Renan. Ki konsèy ou ka bay jèn sa yo, kote ke manje a, pri a ogmante nan men nou, e yo gentan gen pwodiksyon, e se sa yo te, y ap fè. Ki konsèy ou ka ba yo? E pa dekouraje. Ke youn nan pwoblèm ki gen nan peyi a, anpil jèn sa m konnen se de ki soti nan inivèsite. Wè, paske sektè agrikilti lan, ou pa bezwen moun pou ba w travay antan ke tèl. Ou menm ou kapab chache travay, kreye travay bay pwòp tèt ou. Ou konprann? Se sa jèn sa yo ap fè, anpil ladan yo kòmanse fè. Yo pa tann moun pou ba yo travay. Yo menm, avèk sa yo genyen, le peu ke yo genyen envesti nan domèn. Ou konprann? Ki fasilite ke yo menm gon antre. E sa m te kapab di yo, petèt la ankò nou gen de pwoblèm limitan. Wè, apa de matyè premyè sa a ke nou kapab jwenn alenteryè la, alenteryè nou kapab jwenn de kilti ki pwòp, petèt mayi, petèt chèche de altènativ avèk mayi. La ankò li mande yon teknisite. So li pa senpleman yon melanj, yon melanj, pa egzanp, jeneralman nou konnen apa de mayi a, petèt, e Wi, gen de, kòman m kapab di, gen lam nan, mwen ap vilgarize l anpil, gen manyòk lan, tou, e petèt la ankò l mande yon teknisite pou ta fabrike de aliman, pou ta petèt fè yon melanj ideyal, ki petèt ki pa ta kapab satisfè a 100 pou 100, men omwen sa kapab vini an èd avèk yo menm. La ankò, l mande yon teknisite, petèt pou fè fabrikasyon de farin mayi a, ou pral bezwen yon teknisite ki pwòp, ou pral bezwen de melanj pou fè ki ideyal. Lòt pwodui tou petèt ke nou ta kapab jwenn, se ta manyòk lan petèt, mayi an, e petèt sa nou fè nan peyi a, eseye jwenn de altènatif pwòp pou fasilite ke nou jwenn manje. Men poul la li menm, poul la an swa, li genyen, li gen yon pwoblèm ki vrèman difisil. Wè, lòt tip delvaj yo, pa egzanp, lè w pran bèf, kabrit, manje yo pi fasil, pi aksesib. Men poul la li menm, li gen yon difikilte pou jwenn manje ideyal pou li. Paske se pa yon poul w ap fè pou, e pa yon poul peyizan ap fè. Se yon poul ou fè, jeneralman nou fè l a petite échelle, men se yon bagay ki kalkile e ki byen mezire. Ok? Se yon poul w ap fè 45 jou, nan 45 jou, 30, anviwon 30 jou pou l prè. 40 jou, 45 jou pou l prè. Pou l prè a, se manje pou ba li. Manje pou ba li a, se manje ideyal. Wè, se la k poze yon gwo pwoblèm nan. Se manje ideyal, se manje ki prepare pou sa. So, vrèman vre, anndan peyi a, nou pa genyen sa yo. Gen de gran peyi, gen de gran peyi tankou mwen an Espay la aktyèlman, Espay pa pwodui tout matyè premyè la. Li konsyan ke li pa pwodui tout matyè premyè lakay li, li pran deyò. Tankou wè lagè Ikrèn nan bay anpil pwoblèm nan kou de pwodiksyon. Aktyèlman, paske gen anpil matyè premyè ki sòti swa an Risi, oubyen an Ikrèn, oubyen nan lòt peyi ki gen difikilte pou yo antre alè aktyèl. Tankou m di w, sistèm delvaj pou poul la yo, li konplèks. Li konplèks anpil, anpil, anpil. Ni pou pwodui ze, ni pou pwodui poulè de chè la. Paske li antre nan yon espesyalite espesifik kote ke w ap, e sa k pou fè poul lan pwodui ba ou, 100 pou 100 se manje. Ok. Fòk poul la manje. Kou de pwodiksyon aliman, yo evalye alimantasyon. Kou aliman rantre nan de 50 a 70 pousan de depans ou fè anndan sistèm de pwodiksyon elvaj la. Poul la li menm, li bokou pli konplèks. La, pa gen asòti de sela. Jeneralman, pwodiksyon poul la menm, fò gen manje. E se yon manje ideyal pou li. Ok, donk si m byen konprann, si m byen konprann aprè tout sa w fin di la Doktè Plonke, solisyon pa pou demen. Donk, youn nan bagay pou nou fè, m panse m ap bay konsèy sa, avèk e sitou e agwonòm ki nan seri de vil pwovens, m konnen, m ap toujou di sa, nou wè Doktè Plonke pale de politik piblik. Donk, pandan nou menm nou nan kominote nou, fò n toujou fè edikasyon moun yo, pou nou konnen E sa vle di pa gen solisyon san politik. Donk se konnen ki jan ke n ap oryante chwa nou yo pi devan pou yo kapab retonbe, yo kapab bon pou nou. Paske ke l vle l ou non, politik peyi an, li enfliyanse tout aktivite ke n ap fè. Pe enpòt yon moun ta di w, a mwen m se antreprenè epi m pa nan politik. Men si w pa fè politik lan, politik lan pral fè w, paske li pral gen retonbe negatif oubyen pozitif, sa pral depann de jan l fèt lan, sou envestisman w nan. Donk, e n ap di zanmi ki envesti nan sektè avikòl la, e pou moun ki tande pale de sektè avikòl, avikilti, se moun ki nan pwodiksyon de volay oubyen nou pale de moun ki pwodui poul yo, le pli souvan yo pale de poul yo, men se volay e an jeneral, zwazo volaj an jeneral. Donk, se yon sektè ki gen anpil opòtinite, men nou gen blokaj sa. Donk, n ap di yo kouraj, men toujou gade ki lòt altènativ. Petèt, m panse doktè, petèt li ka pi fasil pou moun k ap fè poulet de chair ke moun k ap fè pondez lan, m panse. Li ka pi fasil pou moun k ap fè poulet de chair lan, e malgre ke gon tan, gon peryòd ki limite pou l fè, pou l pwodui poul sa, donk ki kapab toujou koz ke kou manje sa vin toujou wo pou li. Donk gade lòt altènativ ki genyen, e petèt nou ka pa ka fè l a grand echèl, men toujou gade, paske sinon n ap lage mache a nèt bay dominiken, nou p ap kapab pwodui anyen, anyen, anyen ankò. Ann espere ke petèt politik piblik yo va chanje pi devan e ke sa va amelyore. Men an atandan tou, gade lòt sektè, gade lòt pwodiksyon animal e lòt e ki lòt bèt nou kapab pwodui ki pi fasil. Daprè ou menm e doktè, nan ki bèt ou panse nou ka pi fasil pwodui la an Ayiti jan peyi an ye la? Monchè, e pa rapò de sistèm de degradasyon anviwònman, paske pa gen pwodiksyon animal san yon anviwònman ideyal. Pa rapò avèk sistèm de degradasyon anviwònman, ou pral wè chak sektè pral poze yon pwoblèm majè. Pa egzanp, mwen sonje m t ap travay pou FAO. Mwen te rankontre yon etranje ki te di m ke li twouve sa biza pou l vin ann Ayiti, paske nan tèt li, ann Ayiti te yon il. Il la vle di ke dlo antoure tout kote l. Sa vle di, youn nan elvaj ke l t ap jwenn anpil anpil ann Ayiti, se elvaj pwason an. Li di li pa t janm ka panse li pa t ap fè ni kochon, ni bagay, se plis pou akwakilti la. Tankou sa, se youn nan opòtinite petèt, e akwakilti lan, la ankò li mande yon politik piblik, li mande de matyè premyè ke w vle envesti ladan l. Ou konprann? E tout elvaj yo nèt, tout tip delvaj yo, kit se pòsikilti, kit se avikilti. Pa egzanp, gen yon sektè ki vrèman ideyal, ki se apikilti. Apikilti nan se elvaj e abèy, sa nou rele kouramman myèl. Se yon bagay ki vrèman ekstrèmman chè nan lòt peyi. Pa egzanp, mwen te Kiba. Kiba anndan sektè agrikilti lan, lè m t ap etidye alepòk, sektè sa te bay plis kòb ke tout lòt aktivite. Paske pwodui derive de apikilti lan, ki se elvaj abèy yo, yo ekstrèmman chè. Sa ankò se ta yon lòt opòtinite pou peyi a. Non sèlman li t ap opòtinite pou sektè a, li t ap opòtinite pou sektè agrikilti lan, paske nou konnen sa abèy yo fè nan sa rele polinizasyon. Wè? Wi, wi, wi. Se ideyal. Men la ankò, nou gon pwoblèm de degradasyon anviwònman. Èske abèy sa yo ap jwenn sifizaman de flè pou yo jwenn? Wi, kesyon dabita. Wè, donk tout sektè sa yo, de tout fason, yo mande de politik ki pou fasilite, non sèlman politik piblik la tou, men yo mande de politik tou ki pou fasilite ke gen, vin gon rantabilite. Paske elvaj pa yon bagay ke w ka lage nan men malere, tankou moun yo, tankou bout ache, non. Si w vle fè l, si w vle fè l pou l rantab, fò w envesti ladan l, li gon, li mande yon estrikti ki ideyal pou fè l. Menm e pisikilti lan tou, dènyèman ou t ap pale de sa. Ann di n gen lanmè a. Nou gen lanmè a, lanmè a gen yon, gen tout yon politik ki vwe avèk pèch lan. Wè gen tout yon politik ki vle, ki vwe avèk pisikilti oubyen akwakilti lan. W ap bezwen de matyè premyè tou. Ann di si w ap fè yon akwakilti a grand echèl, oubyen si w ap fè yon pisikilti a grand echèl, w ap bezwen matyè premyè. Wè la ankò, li pral poze yon pwoblèm. Mwen, youn nan sektè, mwen panse, bon, mwen panse, bon, sa li depan de pèsonèl kèlke pa. Youn nan sektè m panse ki te kapab bon pou peyi anpil, se poul lan avèk e petèt kochon an. Men nou gen lapen an tou. Lapen an trè trè bon. Men li vin yon kilti tou petèt. Nou wè gen anpil kote nan peyi a ki ankouraje sa. Lapen, bon, jeneralman lapen li menm li manje zèb kèlke pa. E li fasil pou jwenn zèb sa yo, li fasil pou jwenn pwodui sa, paske yon afè de 30 jou, 30, 40 jou gen yon pil lapen pou manje. Men la nou pa pral antre, nou ap pale de komèsyalizasyon, nou ap pale de mete kòb, wè, mete kòb nan pòch. Wè, e nòmalman m panse ke tout sektè, tout pratik delvaj ou jwenn yo, depi w antre ladan yo, li mande tout yon politik ki lye avè l. Sektè poul lan, li vrèman, li vrèman gen anpil avantaj ladan l. Li vrèman gen anpil opòtinite. Ayiti se yon peyi vyèj. Tankou m te di w, mwen konnen, mwen konnen anndan peyi a, yon sèl kote, yo te fabrike manje ki gen endistri, yo te konn fabrike manje pou poul. Mwen konnen anndan peyi a, de gran pwodiktè poul, poulè de chè avèk ze. Wè, moun yo konsome poul anpil, yo konsome ze anpil. E aktyèlman, tout antite sa yo an fayit. Men sa se yon sektè ki vyèj, ki gen anpil opòtinite ladan. Depi ou envesti, men neyanmwen ke li mande yon, se tout yon politik ki vwe avè l. Tout sa w pral fè anndan sistèm delvaj la, pratik delvaj yo, li mande matyè premyè. Matyè premyè sa yo, peyi an pa pwodui yo. So, si peyi an pa pwodui anpil fwa, se de leksteryè pou yo sòti. Menm gran peyi fè sa. Etazini fè sa tou. Etazini pa pwodui tout matyè premyè o nivo de sistèm delvaj la. Lafrans pa pwodui tout matyè premyè. Swa l pwodui mayi a, li pran soya yon lòt kote, li pran ble a yon lòt kote, ensuitswit. Wè. Men nou menm tou, si nou vle sistèm nan rantab pou nou, nou gen, nou dwe gen yon politik ki lye avè l. Pa prèske, pa di ou pral fè, pa di ou wè peyi ap fè poul, peyi ap fè kochon, peyi ap fè pwason, ou vle fè l tou. Men fè l lan mande tout yon enfrastrikti, wè li mande tout yon ansanm de politik ki lye avè l. Si ou pa fè l, li p ap rantab pou ou. W ap jwenn, w ap jwenn ti poul, w ap jwenn ti pwason, pou manje petèt, w ap fè elvaj de sibzistans. Wè, men fè l a, fè l a yon echèl pou satisfè yon popilasyon, li mande tout yon politik ki lye avè l. Ok. An gwo, m panse ke nou te vrèman, m panse nou, nou, nou vrèman etale anpil bagay la, m panse nou pataje anpil bagay avèk moun yo, m gade lè a la, lè a ap avanse vrèman. E m panse ke zanmi, sitou nan sektè avikòl la, yo aprann anpil. E m pa konnen si Zabi ap ajoute yon bagay, si Zabi gen yon kòmantè l ap fè. E m panse ke nou pa kapab, nou pa ka, fò n reyalis, nou pa kapab e bay tèt nou manti. Pi gwo baryè lan la, nou wè li, nou wè li, nou pa ka bay tèt nou manti. E jan w t ap di l lan, altènativ nou gen la, se eseye gade ki pwodui ke n gen disponib o nivo lokal, ke n ka toujou itilize kòm yon altènativ pou nou fè manje, men ki pa pral bay yon rezilta paske manje a l genyen li gen manje ideyal pou bèt la kapab ban nou randman n bezwen an. E lòt bagay ki genyen, kòm nou t ap di, jan n te fè yon emisyon sou sa, e nou gen yon richès la, nou se yon peyi ki antoure avèk dlo, nan yon sans, nou gen richès ki se lanmè a. Donk, fò n gade kijan n kapab devlope akwakilti, pisikilti. Sa a se yon opòtinite l ye. Epi ou te pale de lapen an, piske se yon peyi, m panse ke gen anpil kote nan peyi a nou fè pwodiksyon marechè, nou n ap jwenn zèb. M panse ke Kinikilti se youn nan bagay nou ka devlope, donk pwodiksyon lapen. Epi poul la nou pa ka lage l paske nou konsome l anpil, nou bezwen ze, men nou konnen ke nou gen anpil obstak. Epi pòsikilti, elvaj kochon nou ka kontinye avèk li. Paske sa yo pi fasil pou nou jwenn kèk matyè nan peyi la pou nou ofri pou nou ba yo manje. Pandan ke n ap swete ke chak grenn antreprenè, chak moun ki envesti nan sektè sa yo, Nou wè tout pwoblèm ki gen, nou wè baryè ki genyen yo, se politik piblik lan ki fè ke nou jwenn baryè sa yo. Ebyen, oryante chwa nou yo, fè chwa nou yo pi byen an favè sektè lan. Lè peyi a ap gen eleksyon, lè peyi a ap gen, lè nou chita avèk otorite yo, montre yo pwoblèm ki genyen yo, montre yo opòtinite ki genyen, montre yo avantaj ke peyi a ap jwenn lè pwoblèm sa yo rezoud. Donk, gade kijan n kapab jwenn de bon deal pou sektè lan. Paske y ap bezwen nou. Nou se de lidè, nou se de envestisè nan kominote ke nou ye an. Donk, moun nou pral voye prezante nou yo, fè yo konnen ke men sa n ap tann nan men yo. Sinon, sa p ap chanje, n ap toujou depann de enpòtasyon. Donk, m pa konnen Zabi si w ap ajoute yon bagay, se m sispèk Zabi, li tande nou an reta. Mwen, m ap di w mèsi, doktè, pou ti tan sa w te mete disponib pou nou te kapab pale avèk moun yo jodi an. Anpil bèl bagay di. Nou pèmèt ke moun yo konprann difikilte sektè avikòl la ap pase la, ap pran la, e pa rapò avèk pwodiksyon manje an. Sa m ta ajoute anplis, se ke pou nou menm ki nan sektè agrikilti la, agrikòl la, nan sektè agrikòl la, ki sa nou dwe fè, nou pa dwe dekouraje, paske nou pa di bagay yo enposib, nou sèlman di yo difisil, e petèt ke l ap yon ti jan, pa enposib, men l ap yon ti jan pa fasil pou moun ki nan sektè agrikòl yo, sitou moun ki pa gen mwayen yo. Men pa kont, si nou pèsevere, mwen panse ke n ap fini pa rive jwenn sa nou vle a. N ap fini pa rive kote nou prale a. Jan Jimmy t ap di an, se pou nou konnen kiyès nou pral vote. Ann sispann vote pou fanatism, ann sispann vote moun paske vwazen an vote, paske doktè Plunkett vote Jimmy, m pral vote Jimmy tou. Non, an nou eseye vote yon lòt moun, an nou eseye vote yon moun ki gen objektif pou peyi nou, pou li kapab mete yon bon minis de l'agrikilti pou peyi an ka avanse, paske agrikilti li se youn nan poto mitan peyi an, se li ki pou ede peyi an avanse, paske kote ki pa gen manje, pa gen lavi, e kote ki nou genyen yon peyi ki gen yon tè tèlman rich, an nou avanse avè l. Se te yon plezi pou nou te avè nou aswè an. Nou di mèsi a Doktè Plunkett, e depi kote li ye an, nou konnen li trè, trè okipe, men kanmenm li ban nou ti tan nan tan pa l lan, nou di l mèsi, paske pa bliye tan li mye ke lajan, paske tout moun ka ba w lajan, men tan, lè yon moun ba w tan l, se yon bagay ki vo de lò. Alò nou di w mèsi, mèsi anpil, doktè, paske ou pran tout tan w pou eksplike moun yo kòman pou yo fè. Nou espere tout moun te pran plim yo avèk kaye yo pou yo te pran dè nòt e byento n ap gen yon lòt Ayiti kote se pou sa n ap goumen nou menm nan emisyon sa a, n ap goumen pou yon Ayiti nouvo, pou yon lòt Ayiti, pou yon Ayiti chanje figi, pou lòt moun pa toujou ap gade nou e lè n ap gade, lè n ap pale pou nou gen pa tèt bese, men fò nou omwen yon lè pou nou di oke, sa sifi, n ap gen latèt wo. Nou di nou mèsi anpil, moun ki t ap koute nou yo, a tout moun ki toujou fidèl a nou menm yo, nou di nou mèsi. Se yon plezi pou nou, pou mwen ak Jimmy pou nou toujou vini la, pou nou kapab ban nou dè enfòmasyon e chèche moun ki gen enfòmasyon pou nou. Nou swete nou pase yon bòn semèn beni e n ap wè a la pwochèn. M pa konnen si Jimmy gen yon dènye pawòl avèk doktè la si l gen yon dènye pawòl. Bon, kanta pou mwen menm, Doktè Plonke, m ap di ou mèsi anpil paske w te mete w disponib pou w te kapab ansanm avèk nou jodi an. E m panse ke se yon premyè okazyon ke n genyen pou nou te kapab, pou te kapab nan koze agrikilti. Ou se youn nan moun ki toujou swiv nou, nou remèsye w pou sa. E ke m panse n ap gen chans pou nou pale de anpil lòt bagay ankò. Jodi a nou t ap pale de kesyon nitrisyon, kesyon manje e poul ki se yon kaskèt chinwa pou moun yo jounen jodi an. M panse n ap gen pou nou pale de kèk maladi, kèk lòt bagay toujou. Pi devan, n ap toujou fè w envitasyon dèke se posib. Donk, mèsi anpil paske w te disponib. Kanta pou moun ki te ansanm avèk nou, n ap di nou mèsi paske w te branche nou. Randevou sa se chak dimanch a 6 è, Koze Agrikilti pou nou debat yon sijè ki konsène sektè la. Keseswa nan pwodiksyon animal oubyen pwodiksyon vejetal, nou toujou debat yon sijè pou aprann ou, pou enfòme w de evolisyon sektè lan nan peyi an. Donk, mèsi anpil, nou panse randevou ap kase dimanch pwochen. E pa bliye, tout okou de semèn, n ap toujou poste de videyo pou ou. Jan n di w lan, fòma gen pou l chanje, nou gen pou nou prezante w emisyon yo pi pwofesyonèl. Men ann atandan, jan n ap fè l depi 2020, n ap toujou, toujou ofri w de kontni ki enteresan. E nou konnen ke si w la, se paske w vle aprann, se paske w vle enfòme, anbyen pataje videyo sa avèk yon moun ou konnen ki sa l ap enterese l. E pa ezite abòne avèk chanèl YouTube nou, Télé Agricole Haïti. E nou pwomèt ou, ane sa, nou bay tèt nou objektif pou nou ofri w yon pi bon platfòm avèk plis, plis kontni ki enteresan. Mèsi anpil Doktè Plonke, se te yon reyèl plezi pou te ansanm avèk nou. E nou panse randevou ap kase yon pwochèn fwa. Mèsi anpil. Dakò, mèsi a vou, mèsi Madam Israël, avèk mèsi tout telespektatè oubyen tout entènot ki t ap swiv nou. Se yon plezi, m ap toujou disponib pou ou depi ou fè apèl avèk mwen menm. Dakò, mèsi, babay tout moun, randevou kase dimanch pwochen.